We bow down. Se La Haine k ap mikse. We bow. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Se gwo nèg Samson, Samson ka bay fanm yo pwoblèm nan peyi an, m gen ti madanm mwen byen pwòp, m ta pral marye, misye vini, l pran madanm mwen, oh! Sa va Edison? Sa k gen la menm? Ah, ou konnen m nan pwoblèm monchè. Ah, w ap bwè kòb ou menm? Ki bon e nan pwoblèm m ye, m ap bwè kòb mwen. Ey, m pral vin di w la ou menm. Piga se menm pawòl sa m vin esplike w pwoblèm. Yon sèten de Samy, Samy, m tande k ap bay zòn nan pwoblèm anba. Enben se menm atis sa m vin pale w de li an. Mwen m bezwen kwaze a misye. A pa de sa, m pa twò rayi misye tou. Non rayi misye lòt jou a la sot soti yon mizik. Mwen m ta byen rankontre misye k pran fanm mwen an. Men mizik la genlè anonse wi, ban m wè. Li ka lage l demen oubyen pita. M tande yo te di l la pral lage l men m pa Misye koupe madanm moun nan zòn nan wi. Oh, bon m di w m gen ti fanm mwen, m fin prepare avni l, nou pral marye. Non mwen menm ke m ap di w m renmen misye. Bon madanm mwen m pa jwe a misye menm. Ebyen sa n ap fè? Fò n al chache jwenn misye. N ap met may. Mwen m nan lari a. Ebyen mwen m. Ann ale. N ap tou vin ansanm monchè. Ebyen n tou vin ann tou ale. Ebyen n al mande misye esplikasyon e paske ou konnen sa fè. Yo sa k gen la menm? Sa k gen la frè? Poze yo a, sa k pase mesye? Ah, ou konnen nèg la poze ansanm. Ah, mwen m pa atè menm non apa. Poze m atè a la. Yo, sa k pase menm? Sa nou gen la? Ah, pwoblèm menm. Nou nan pwoblèm. Enben tout ti jèn la gen nan pwoblèm mesye. Sa k pase? Monchè, monchè. E dlo m pa gen ki fè m pa ka kriye menm nan gwo pwoblèm frè. Monchè, se yon patnè ki rele Samy. Ki fèk sot andeyò. Li vin nan zòn nan l ap bay moun pwoblèm. Lè m di w pwoblèm, ou gentan konn kisa. Oh, piga e nan sa m pran la non frè. Oh, paske, paske yè swa, nou tout pran nan sèl pwoblèm. Yè swa, mwen menm avèk mennaj mwen Chrishanda. Nou moute sou YouTube n ap tande ti mizik, m tande l pase yon mizik. Men mizik la frape vre wi menn. M tande misye la, men m tande mizik nan kòmansman di Samy, men depi maten pandan manzè Ou pa gen telefòn sou ou la pou w t al ban m tande l, mwen m poko tande l. M poko tande l, men fò nou konn bagay la byen. Kounya la pandan m nan ben la m tande madanm mwen ap pale a yon bagay, yon sèten de pral kwaze ak Samy. Yo depi maten m ap chache fanm nan m pa wè l. Poutèt sa m plis la wi frè m. Ebyen e mwen ki ta pral marye m fin depanse tout kòb mwen, mwen m pa wè fanm. Kaka mesye. Ebyen mesye sa pou n ta fè, fò n ta kore. Mwen men pi ba m ap desann la, mwen chak nèg m jwenn m ap pase yo nan Wi, e grenn bagay n ap chache. Pou n ka jwenn Samy an. Wi. Ebyen fò n pran Menm papa misye pa ka fè m pa bat li. Oh, ebyen ann ale mesye, ann kontinye mwen pa ko kanpe la non. Deja n ap chache. Samy sa bay twòp pwoblèm mesye. Ou konprann? Ey yo, chak mwen nan pa janm wè m lakay la depi maten, ki kote w ye? Non, deyò a m te ye, m ap bwè ti van ou konnen, deyò m ap bwè ti van. Ou konn kouman lavi Sendomeng nan ye, se pran pasyan, ou wè pou kò ka rive. Papa, fò m yon ti bagay de bay mizik la, ou konnen kòman bagay yo ye, m fè mizik la, m vle avanse de bagay mizik. Mizik se yon bagay m renmen anpil, mizik e pasyon m. M vle bay tout tan m nan mizik, men ou konnen yo toujou di konsa lè w nan mizik kòman pou ye, m vle pou ede m nan bagay mizik la. Ou konnen tout bagay yo se pasyans, m ka ede w, se pran pran pasyans. Si w pran pasyans ou ka rive, men depi w byen prese ou pa rive. Mwen ok papa, pa gen pwoblèm. Mwen mèt antre m ap vini talè. Ah, ok. Mwen kòman tante? Ou konnen chache li sa. Nan mande misye monchè. Yo, m si tèlman mache m bouke wi menn. Sa k pase? Frekan misye frekan monchè. Talè menm, bon, on bagay nou vin eksplike w la. Ah, on patnè n ap chache menn. Yo patnè a, yo misye nik vin nan zòn nan. Ban m wè si m pa gen foto Misye ap vin bay, pa misye ap vin bay pwoblèm nan zòn nan, misye mache madanm, mache kite madanm, madanm ou poko kite w? De kisa n ap pale? Ah, m di w on patnè ki vin nan zòn nan, misye ap fè mizik, fè tout sa. Ou pa menm konn kiyès m ye, nou kòmanse ap pale. Kijan w rele frè? Kijan w rele? Poukisa? Ah, yo mande w kijan w rele, on patnè n ap chache men misye nan zòn nan frè, misye mache pran madanm nèg frè, misye menm fè mizik, m tande misye viral sou YouTube frè, bagay malè. Tankou, Non mwen de m kwaze a misye. Samy konsa misye rele. Menm tande, menm wè yon video m tande yo site non misye la. Èske pa nèg sa? Men nan kòmansman misye rele Samy e konsa m tande. Eben tande, eben tande non an. Mwen de m kwaze a misye, de m kwaze a misye, de m kwaze a misye, m fin avè l deja. Yo, depi m kwaze a misye frè, yo. Eben sa n ap fè? Samy fo mizik frè. Bon m te gen madanm mwen m pral marye, m tande Samy a vini l pran l. Frè, e sa n bezwen. Kounye a menm m ap chache madanm mwen. E ou t Samy? E ou t Samy? Ou wè sa m t ap pale w la? Bon m di w m rive, m pa pale. ale. E pa n ale, mesye, sa k pase? Se la yen k ap Sa w te bezwen pou nou? E mwen menm Samy an, mesye. Ou ka di se ou ka chaje rezo a. E mwen menm. Big Flo. Samy. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou fòs ou ban m. Jesus Christ. Hallelujah. Papa, mèsi pou gras ou, pa kite m pou kò m lè m devan ènmi m yo. Oh papa, mèsi pou gras ou, pa kite m pou kò m lè m devan ènmi m yo. Ou pa kite m pou kò m lè m devan ènmi m yo. Se ou toujou kanpe lè ènmi m yo bare m. Lè m te nan labou a, pèsòn moun pa t bezwen m. Ou te pase kanmenm, ou lave m, ou rense m, ou fè tout ènmi m yo vin renmen m. Mèsi pou prezans ou nan vi m, Senyè Jezi. Mèsi pou fòs ou ban m pou m reyisi devan egri yo. Papa, mèsi pou gras ou, pa kite m pou kò m lè m devan ènmi m yo. Oh papa, mèsi pou gras ou, pa kite m pou kò m lè m devan ènmi m yo. Papa, mèsi pou gras ou, pa kite m pou kò m lè m devan ènmi m yo. Oh papa.